ap esplike, epi m di m ap di chèf la peye m. M wè kisa y ap di m, kisa n ap fè ak kòb la. Cheri! Sa laptop la gen la menm si papa. Men mwen cheri. Kòman w ye? Sa va. Anfòm? Oh, ou menm tou. Ou te konnen ou met moun nan lari? W ap byen pase la. Oh, m t ap pale a papa w wi. Ah, ou vre sa? Wi. Sa li di? Wi, kontan wi. M kontan tande m di pa t tande nou menm. M di tout bagay anfòm nou la. Ok cheri. M di se pwoblèm travay wi, m t ap travay sa k fè nou pa t tande. Ok, ok. Kòman di manmi li anfòm? Manmi pa twò byen mal non. Ok. Bon cheri, yon bagay m gen pou m di w la. Ou konnen lajan m te touche chèf travay mwen an potko peye m nan, li ban m lajan jodi a. Ok. Men lajan an la, men lajan an, kounye a la m rele w pou m di w kisa nou panse m te ka fè ak kòb la. Ok, ok. Li peye m lajan. Ok, ah, m byen kontan cheri. Nan kou sa. Men lajan. Ok, sa e sa ki yo la. Kisa w wè nou te ka fè? Ebyen cheri, men sa n ap fè cheri, kòm gen tout bagay anndan kay la cheri, gen tout bagay. N ap voye sa bay lefèt nou gen 1 an nou pa fè anyen nan kay la, n ap voye bay lefèt pou li fè fòje a pou nou cheri. Ok? Ah! Ah! Bèl bagay, bèl bagay, ou gen pwojè. Ah, sa w di a, bèl bagay vre paske. Yon lòt lè ankò, lè yon ti bagay tonbe n a fè. N a fè mare pou nan met anndan l. Sa vre paske nou gen nenpòt 1 an nou pa janm fè anyen nan kay la. Wap panse vre paske la. Peyi a pa peyi monchè. Egzakteman. Bèl bagay cheri, bèl bagay. Ah, Bondye fè m te gen w la. Wi paske l te pa la pa m di l ap enpòtan. Ou konprann sa m vle di la? Wi pou nou bat pou nou fini. Ok, voye bay li fèt cheri. Sèlman m ap pran yon ti bagay m bezwen sèlman pou m ka achte yon bagay sèlman. Ebyen pran sa w pran cheri. Aprè sa w mèt voye sa bay li fè. Pou li mèt la fè fè fòje a pou nou. Li bay fè fòje a pou li mete mwen tande. Bon bagay cheri, bèl bagay, bèl bagay, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok cheri, mèsi anpil. Ah, ou konnen mwen menm ki pou di w mèsi paske gen fi k t ap pran lajan sa a la, nan 3 jou la ou pa wè lajan an la. E sa k fè? Cheri, kounye a la, kòm gen bagay la. Yon lòt semèn la, n a fè yon ti kòb la. N ap voye sa bay li fè. Pa gen pwoblèm, Epi la bay li. Konnen lajan depi tonbe nan men w. M pran 50 000 pesos. M pran 50 000 pesos. Pa gen pwoblèm. Ok, cheri. Pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi. Paske bèl bagay ou di m la, bon bagay. Mèsi. Mèsi, mèsi. Gade djè wi, may, mèsi. Ya kon kòman m ap byen pase. Nan lavi yon moun pa janm dekouraje. Kèlkeswa sitiyasyon, kèlkeswa vi ou t ap mennen, pa janm dekouraje paske Bondye ap trase yon wout pou ou kanmenm. Gade, ou wè se mwen menm. An gad yon ti, an gad yon ti videyo. Antre! Ou alèz wi. Oh, sa k regle la menm? Poze. Sa k ap fèt menm? Bon bagay wi. Anfòm. Kòman w santi w anndan la menm? Kòman? M alèz, m alèz. E se ti feyton m ap gade la. Ah, w ap distò la papa, w ap byen pase menm. Men kòman w santi w depi lè w nan kay la, ou pa janm di m kòman w santi w, kòman ou santi w nan kay la. M santi m yon lòt jan, m santi m yon lòt moun. Kounye a m santi m ap viv. Mwen di w sa menm m gentan wè tout bagay yo chanje wi man. M wè figi a bagay menm gade bèl djakèt ou. Ou gen laptop w ap distò. Wi m gen laptop, m pa t janm espere sa non. Sa fè m ta di yon moun nan lavi a pa janm dekouraje. Monchè vrèman e sa l ye vre menn, yon nèg pa dekouraje sa. Pepe? Yeah. Alèz. Bon, mesye sa k gen la? Anfòm? Anfòm wi. Sa k cho? Nèg ap byen pase wi la. Laptop, eskize m, ban m fon ti pouse pòt la. Sa m ap pale a misye la. Alèz mesye. Yeah. Sa byen pase wi Plim. Ah monchè, misye ap gade. Ti epizòd 18 la wi, m ap gade la. Yo, gade vre epizòd 18 lan. Misye ap byen pase la menm. Bagay tèt chaje wi menn. Ah, m pa t janm panse sa, e sa k fè m vini m mande misye sa, kòman l santi l anndan, misye di m, mwen misye ap distrè l la nan laptop li la, ou konprann, gade bèl bagay misye. Men misye la, men frijidè misye. M santi m alèz. Misye alèz vre papa. Daprè jan m te ye. Jodi a gade Jerry mwen. Misye, tout sa k bèl ankò, misye ap woule Tommy. Ah, monchè. Chak lè m rete m ap gade, m ap panse, m ap di èske se mwen, paske pou jan m te ye, pou jan m te. Brother, brother, monchè man, felisitasyon man. Chak jou m rete, m ap felisite nou tou, m ap di nou mèsi. Se ki? Se kiyès? Enrique. Bon, alèz. Tout patnè, tout patnè w anba ou la, man. Nèg yo klere, klere papa. Ak gen la ye, bebe. Ah, wè nou, m kontan sa. Poze, poze w, gaye kò la, ou la, men alèz men, ou konprann? Alèz, wi. E la, kou laptop li, oh. Wè, epizòd 18 la, misye ap gad la. Oh! Bon bagay patnè, bon bagay, epizòd sa papa. Jan papa. Monchè, bon bagay, sa k gen la mesye? Nou la n poze. Sa n ap. Wè, Jeremiah vin la misye. Nou pa wè figi Jeremiah. Oh, misye chanje pa menm cheve misye. M pap janm bouke remèsye nou mesye paske son gwo bagay nou fè. Ah monchè, sa pa bezwen di sa, sa ou konnen kòman bagay yo. Sa e bagay ki pase. Paske m pat janm panse se Jeremiah ki te ka konsa. Se yo la pou ou wi mèt la. Se ou ki te vle fè ti bagay bay an kachèt. Ou pat vle met fanmi w alèz. Men w konnen fè fanmi konfyans, nou la kèlkeswa ti pwoblèm nan. Ou di fè fanmi konfyans la mèt la. Bon bagay ki rantre nan tèt ou la kounya. Paske jan m te di w la, chèf mwen an pat, li te gen 3 mwa la li pat janm peye m la. La li tou peye m kòb la la mèt la. Wi. A vle di la kounya la Sa vle di konnya la menn ti pòch ou bèl menn. Wè monchè. Pòch misye bèl konnya. E konnya la m te m rele madanm mwen, m di m mande yon ide, m di lajan an tonbe la kisa l wè nou te ka fè ak lajan an. Se e fi sa ou konn chèche mesye. Li gentan di w yo pral achte bèl rad soulye bagay sa yo? Non! Monchè, madanm nan di kòm Kay m tap fè Ayiti a gon ane kanpe la, rele bòs fèt epi bay fè fè fòje nan kay la. Brother, madanm ou di w bagay sa? Wi. Yo, mil respè pou madanm ou man. Mil respè, bon ide. Wi. Paske nan moman e pa fasil wap jwenn yon fi baw ide sa non. Egzakteman. Ah monchè. Mwen m panse pase medam yo konnya se bay zong. Woz lezong epi bay met cheve nan tèt, konprann bay pou fè bouch woz. Se bagay sa yo ta pral di pou achte men. 50 mil peso madanm mwen pran nan kòb la, tout kòb la pral nan kay la. Yo, ou gon bon fanm. Ou pa ri map ri mesye, m rive la souri met la la. Ou panse kòb la ta pral kraze. E lavi ap souri ban mwen. Mesye, m pral di nou bagay la met la. Ou wè la m pral voye lajan Ayiti la, Apre nan mwa sa kenpòt lajan m tonbe kòm Jeremiah ak Pepe gen pwojè pou achte anplasman, nan pral fè efò pou yo jwenn anplasman an mèt la. Pase pa t janm vin gen menm jan menm jan ak plim. Egzakteman. Menm jan ak plim kounye a. N ap viv. Sa e fè fanmi konfyans mèt la. E konsa bagay yo ye mèt la. Wè la, nou p ap bliye Ayiti mesye. E yo travay epi fè pwojè pou Ayiti mèt la. E pa anyen mèt la. Bon bagay tou mesye. Yo toujou di lon nèg wap pran fanm toujou konn ki fanm wap pran pa gade fanm paske fanm nan bèl fanm paske fanm nan ou konprann lè wap pran moun analize pou pran pou konn kisa wap fè gade jounen jodia gen fanm la ki tap pran fanm sa ou poko konn pi bèl bagay voye ba paran madanm mwen vini la m bay ti kòb jodia wè m fre la. Li menm kache bay sa pou ou. M pa bezwen di nan ankò. On lòt bagay, on lòt bagay mèt la. Anyen mèt la. Mesye. Madanm ou sou men wi atis. Mil respè brother. Mil respè. La kite nou la e fè fanmi konfyans mèt la. Epi gen madanm ou. Toujou kenbe men pou mwen. Pa lage. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Jiskobou, n ap fè fanmi konfyans. Mwen m retire kò m la. Pa gen pwoblèm, n ap fè, n ap fè. Monchè m pral kite, m pral kite Jeremiah tou wi paske mwen misye ap byen pase patnè pa m ou konprann. Jeremiah mwen m tou kite w la tou patnè m. Plim. M la wi. Mwen misye n ap bay, n ap bay 2 mo toujou konprann. Pa gen cho, pa gen cho. Bon patnè m, e sa m ka di w menn, e kenbe konsa pa dekouraje menn, gade m wè w byen fre, byen anfòm patnè m. Antouka, m ap kite w tou, m ap fè yon sòti la, pa gen pwoblèm baz mwen. Antouka, degaje w, kenbe, kenbe fèm. Mèsi. Konprann, n ap ale. Dakò. Dakò patnè m. Ay! Mèsi Bondye, paske Se ou menm ki mete m nan pozisyon sa jodi a. Jounen jodi a si m ap byen pase, m ap byen viv, se ou Bondye mèsi an premye. Mèsi Bondye. Se foto sa m pa ka pase yon jou m pa gade mèt la. Lè w gen madanm ou e konsa. Epi pa bò kote w fò w gon ti foto pou toujou ap gade mèt la. Foto a te vrèman enpòtan. Bèl bagay wi. Bèl bagay. Plim! Plim! Enrique! Hey! Sa gen la. Ah, e kounye a la mèt la, ou pa konnen, jodi a nou te gen yon kondisyon ansanm ak ti mesye yo. Ah, e kondisyon avan yè pou nou te voye yo ay bwè byè. E sa k pase jodi a, ou p ap mennen yo ankò? Monchè, ou konnen nou nan fè fanmi konfyans. Nèg yo e timoun yo ye, n ap ba yo lajan pou yo achte byè a pou yo vin bwè l la. Monchè, bèl ide. Hein! Pase nan moman sa nou pa ka kite ti mesye yo, lè ou la deyò ay pran abitid. Egzakteman! Bwè deyò. Monchè, kon n ap pale la, Ap bwè deyò. Kote ide a vini an nou tou bay lajan tande papa. Egzak. Chak nèg yo konn de byè, de, chak de byè, hein! Bay yon de byè pou nèg yo bwè, ou pa gade nèg yo abitye nan bwè, ba yo lajan pou yo achte byè pou yo bwè, antre nan bwè. Epi ba yo rapid la paske ou konnen. Wi, wi. Di yo pou yo vin bwè byè a la. Egzakteman. Yo monchè paske e timoun nèg yo ye mèt la ou pa ba yo abitid pou yo bwè nan lari mèt la. Vin fè bagay yo lakay ou se sa ki pi bon an mèt la. Ya, Plim, rantre non. N ap bay la ti mesye, n ap fè yon dyalòg la. Ah, nou poze nou. Nou mete nou byen klere la, kote nou pral sòti. Chè nou poze nou, nou pale bagay sou afè fè fanmi konfyans lan menn. Ok, ou konnen jodi a Enrique te gen pou te mennen nou bwè de twa byè. Men misye p ap sòti avè nou, misye ap voye nou. Ok. Men se ou menm, se ou menm ki Jeremiah nan mwen. Pa gen pwoblèm. Sa vle di ou konnen jan bagay yo ye la, ou menm ou pral avè misye, ou pral achte byè a, n ap vin bwè byè a la. Pa gen pwoblèm. Wi, paske nou konnen kòman isit ye, moun pa bwè byè nan lari, ap mache nan lari wè, epi jan bagay yo ye la, nou pa ka al chita tou ap bwè byè. N ap fini, n ap vin bwè byè a la. N ap achte byè a, n ap vin bwè l la. N ap vin bwè byè a anba la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Antouka, m ba Pepe kòb la, epi pa distrè nou. Ya, pa gen pwoblèm. Konprann? Pinga n al bwè, kòm se la n ap vin bwè byè a tou, m tou di nou pinga n al bwè, vin bwè pou sou. Mèsi. Konnen nou fè fanmi konfyans, nou kòmanse ap mete ti kòlèt nou. Wi. Nèg yo serye, dakò mesye, m deyò. Nèg yo serye menn. Pa t ba nèg yo sa non. Men nèg yo di y ap mennen nou bwè byè, yo pa mennen nou, yo pa mennen nou kòb la. Nou pral byen pase. Wi. Men yo di pinga nou bwè nan lari. Yo, nou p ap bwè nan lari menn. Paske Enrique, se li menm m te ka di papa nou. Wi. Tout sa l di nou fè, se sa pou nou fè bòs mwen. Wi. Ok? Wi. De tout fason menn. La n ap vin bwè. N ap pral achte pou nou vin bwè la mwen. Wi. Ap sou la. A ti kontan nèg yo kontan non papa, ba nèg yo kòb la pou yo al bwè byè. Men sa ye. Nèg yo tèlman kontan, nèg yo fè fanmi konfyans lan, yo wè kounye a yo konprann byen. Monchè. Men sa ye. Cheri, m gon bagay m bay debat la, mèt la fò m rele madanm mwen. Cheri. Chita. Yo toujou di fanm nan mitan. Wi. Byen bèl la, klere klere. Tout jounen ou wè li bèl. Tout jounen ou wè li bèl. Cheri, Plim, m gon yon sijè la mèt la. Wè, moun ou vle, kote w soti a pa ka enpeche w vin moun ou vle ye a demen. Non, ditou pa. Paske m chonje mèt la Plim, m te konn leve katrè di maten pral chanje bèt, sekle, jodi a m pa nan sa. Bondye di w sa ye. Egzakteman. Paske gen anpil moun ki panse pandan w ap chanje bèt, w ap sekle oubyen w ap fè chabon, ou pa ka vin yon lòt moun. Wi Plim. Paske lavi a e konsa l ye mèt la. Fò w gen yon plan. Ou wè, ou mèt ap vann chabon mèt la, ou ka vin prezidan. Men, fò w panse. Paske gen moun ki gen 30 ane, pandan dekouraje a lavi, yo te dwe gen milyon bagay yo pa gen. Ou wè sa m di w, pa dekouraje. Sa w wè nan sa Plim? Monchè, sa w di a egzakteman, e se sa li vrèman enpòtan. Sitou Ayiti, w ap gade Ayiti 30 an, 40 an, nèg sanse w kay granmoun. Se konsa bagay yo te ye. Monchè, kote w sòti vrèman vre pa ka enpeche w moun ke w vin vle vin ye a. Il sifi ke ou ap, ou reflechi, ou gen yon plan pou konn kisa w ap vle fè, ou vle, N ap debat yon bagay la. Monchè. Plim, Moniz, Enrique, bòs mwen. Mwen wè, kounye a la, mwen wè kè nou kontan, papa. Ah, monchè, anpil mèsi. Ou te pwomèt nou, pwomès se dèt. Wi. Non, monchè, non, fè fanmi konfyans. Paske ou ban nou kòb, ou ban nou kòb pou nou achte byè, menm ke w pa mennen nou bwè byè. Non, ay, se timoun nou ye, mèt la. E timoun nou ye, nou pa ka ban nou abitid. Ou pa gen dwa mize nan lari. Non, nou p ap mize. Achte byè a vin bwè l anndan kay la. Ya, pa gen pwoblèm non. N ap vin bwè byè a lakay la. Pa gen pwoblèm. Epi, men respè nou, men respè nou. Konbyen minit ou ba yo, Plim? 5 minit. Jan pa m konn di krache depi l sèch, vin vini anba bwa. Pa gen pwoblèm. E n ap vini. Ya. Dakò, pa gen pwoblèm.